jodi an la, m p ap antre nan bif sa, paske pou mwen menm, m pral fè l kont volonte m. Men si Roody anvi manyen atis mwen, poutèt gen ti trip vrèman raz, paske Steve vrèman pa gen pwoblèm a Roody nan sans, kòmsi nan sans bif. Men si l vle leve l, m ap ba w garanti w, B, l ap jwenn. Paske mwen, m ap leve l ansanm avè l, avèk tout atis mwen yo. Men alafen de lajounen, nou pa la jounen jodi an. E m vle ke l konnen, e m vle ke l konnen ke nou pa la, pa kite nou al la. Pa fè sa. Pa voye okenn moun vin atake nou. Pa voye okenn moun vini. Pa voye, se pa pran viktim. Bon, atis la pa voye moun non, Steph. E atis la fè tweet, se atis la ki fè sòti, li pa voye moun. Pa jwe viktim, paske nou pa la. Nou pa pral la. Nou pa anvi al la. Avèk tout lanmou m gen pou li e minimòm respè ke m gen pou li, ok, n ap kenbe l kote nivo a ye a. M ret lan limit mwen, Roody ret lan pa l. Li fè yon bagay mwen pa renmen, mwen di klèman, mwen pran pozisyon m e m kanpe dèyè l. That's it. Epi kounye an la, Roody ap avanse ak karyè l, fini.